Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Ou menm ki deja abòne ak chanèl la, m di w mèsi anpil e m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pote satisfaksyon lakay ou. Ou menm ki poko abòne, gade adwat, w ap wè inscrivez-se oubyen s'abonner, w ap peze sou li, w ap peze sou ti klòch notifikasyon an, chak m poste yon videyo, w ap asiste l ansanm avèk mwen. Touswit jodi a m vin pale nou de vergeture oubyen mat pitit. Sa ki mat pitit la e ki sa k koz yon moun genyen mat pitit? Premyèman, lè ou mete rad sere anpil, san w vin pa sikile, sa ka pèmèt ou gen mat pitit. Paske fòk ou mete rad ki pou lejè sou ou pou pèmèt san w sikile. Dezyèmman, yon moun ki te mèg ki vin gwosi, sa kapab rann ou gen mat pitit tou. Twazyèmman, mesye yo k ap fè spò kapab genyen mat pitit, paske pa panse se sèl fi ki genyen mat pitit. Ou ka gen mat pitit nan tete w, nan bò dèyè w, anba bwa w, nan kwis ou, e sitou nan vant ou, se yon bagay ki trè frekan. Anpil moun lè mak sa parèt sou kò yo, yo kouri al achte yon krèm ki gen idwokinón ladan l, non, ou fè tèt ou mechanste. Lè ou gen mak pitit, ou pa pase krèm eklèsisan sou ou. L ap ouvri mak pitit yo, lè sa li pral mande w pou w fè chiriji estetik. Èske ou prè? Èske ou gen lajan pou fè l? Sa m pa konnen. Nou p ap antre dan lè detay paske se ou menm ki pwal konnen sa k ap bon pou ou si ou gen lajan pou sa. Ou genyen mak pitit selon tip de po ou. Gen moun ki fè 10 a 12 pitit ki pa janm gen mak pitit sou yo. Sa se po moun nan. Alòske ou menm ou fè yon grenn pitit, vant ou gate pou lavi. An tèm de konsèy, lè w ansent pa itilize lwil cho, ni savon cho, ni krèm cho sou po w. Sa se yon konsèy. Men kòman w ka retire vergeture natirèlman si w gen yonn nan engredyen sa yo nou pwal itilize la, ou alèji avè l, silvouplè pa itilize l. Resèt sa m pwal montre w la li senp, li sonnen trè byen. Ayisyen pa renmen senplisite, bagay ki fasil, bagay ki gratis, tout sa ki gratis yo pa bay enpòtans. Ebyen, me kòman nou pwal fè yon krèm pou vergeture. Zaboka, w ap bezwen myèl, epi w ap bezwen yon grenn sitwon. M pwal kale zaboka a, epi m pwal pran myèl la, m pwal pire sitwon an, m ap pran dlo sitwon an, epi m pwal mete yo nan blenndè, m ap blennde yo, lè m fin fè krèm nan, m ap tounen pou m vin montre nou kòman sa ye. Ok, kounye a m tounen m fin fè krèm nan. Ou konnen sitwon, sitwon chaje ak vitamin C. Si ou pa gen sitwon, mete zoranj si. Zaboka chaje ak vitamin, zaboka bon pou cheve, anpil lòt bagay. Men sitwon, zaboka, ansanm avèk myèl. Kounye a pou w fin finalize l, ou konnen, m konnen chak fi sèvi ansanm avèk yon lwil diferan, yon lwil ki fè po yo byen. Ebyen mwen se ak lwil kawòt la m sèvi. Ou pral mete yon ti lwil ladan l jis pou kapab konsève l. Epi w ap mete l yon kote ki sèk pou w kapab jwenn pou w itilize. M ap mete lwil kawòt ladan l paske mwen menm se ak lwil kawòt m sèvi. Ou menm lwil ki fè po w byen an w ap sèvi ansanm avèk li a, w ap mete l ladan l. Lè w fin mete lwil la, w ap melanje l. Men ni. Trè senp. Se melanj zaboka, sitwon ansanm avèk myèl. Epi ou mete yon lwil ki fè po w byen ladan l. Byen nòmal. Kounye a ou pral pase l sou vèjeti yo lè ou pral benyen. Lè ou pral benyen, 30 minit avan ou benyen, ou aplike l sou yo, epi apre sa ou benyen. Epi, w a di m mèsi lè ou fini. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!